entèkoneksyon ki fonksyonèl lajounen kou lannwit, nan nenpòt kondisyon klimatik, ak yon sousi majè pou abouti a de vrè rezilta, asavwa remèt bay lajistis tout malfra ki pa konn definisyon lwayote. Volonte, detèminasyon, savwa-fè makònen ansanm deja abouti a de trè bon rezilta. Dcpj te enfòme de yon zak asasinay ki te komèt sou 2 timoun anndan yon kay. Ansanm ak CCE, Selil Kont Anlèvman, Direktè Santral Lapolis Jidisyè a, Mesye Rameau Normil, te revize divès plan pou entèveni nan zòn nan. Operasyon planifye, lapolis sur pied de guerre. Operasyon ki mennen yo a arestasyon Fanfan Erol. Anba kòd! Anba kòd! Li se yon evade. Nan yon relasyon li te gen ak manman timoun yo, aprè tout menas li t ap fè dam nan, li te rive a fen l. Kòmandan, m rele Fanfan. Pale fò, jan w t ap pale la. M rele Fanfan. Ou rele Fanfan. Jodi a lapolis dcpj mete men sou ou poukisa? Lapolis dcpj mete men sou mwen pou lanmò 2 timoun. Lè w di 2 timoun nan, sa sa vle di? 2 timoun ki mwen, lanmò 2 timoun ki mouri. Kòman lanmò 2 timoun? Ki m tiye. Poukisa w tiye yo? Bon, a vrè di kòmandan, mwen pale avè w klè papa m nan. Lapolis mete anba kòd Kapitèn Enock. Anba kòd! Anba kòd! Anba kòd! Li kidnape yon timoun nan zòn Klèsin 8, Junior Dumont, 7 an. Ansanm ak akolit li, yo te pran timoun nan mennen l jis Gantye, kay yon ougan, Balis Merilus. Anba kòd! Anba kòd! Yo te mete tèt yo ansanm e mande yon ranson 30 mil dola. Ankèt lapolis te ouvè sou disparisyon timoun nan. Se la ke yo pwosede a arestasyon kapitèn Enock. Poukisa yo arete w la? Pou dosye kidnaping. Kòman? Dosye kidnaping. Kòman dosye kidnaping menm? Sa sa vle di? On timoun mwen pran. Oh, on timoun kidnape? Wi. Kòman w fè pran l? Eksplike m. Bon, on lòt zanmi ki te mete avè m, li di m pou m pran timoun nan, m la menm pran l, m pote l ba li. M la li menm pou l gade l lakay li, soti dimanch, m ba li l dimanch a 7 è edmi yo. Nan vè, nan demen maten, timoun nan dòmi lakay li nan demen maten. Li genlè gen yon sè l, li pa vle sè l la konn bagay la kounye a l vin bay yon lòt moun timoun nan. Ki lòt moun bay timoun nan? La timoun, lòt moun sa m pa t konnen l. Se pandan bagay la vin di pou li, li di se nan men yon bòkò timoun nan ye. Kòman w rele? Service Lapolis. M wè w nan men lapolis nan, sa k pase, sa w te fè? Bon, se yon patnè m te byen ansanm avè l ki mete, ki vin mete w, m te byen ansanm avè misye, misye vin di konsa ke m te ansanm avè l nan afè de bagay kidnapin nan, m te vin konplis. M te konplis. Nan kisa, nan kisa? Nan afè bagay de pran timoun nan. Kote w pral la kounye a? Kote w pral la? Kote w pral mennen chèf yo la? Kay bòkò a. Sa bòkò a ye? Kisa bòkò a ye? Bòkò ki sèvi pati rit mistik. Men kay li menm nou te sere timoun nan? Wi, lakay li wi. Ok. Ah, e moun ou te bay timoun nan se Junior. Junior li menm li bay bòkò a. Li bay bòkò a. Kontinye. Na, li, m di l, m pale a Junior maten an, m pale tout pale m pale, Junior di m, ah, Enock se nan men bòkò a timoun nan ye. Men poutan m vin rele bòkò a tou, nan douch kote m t ap benyen an. M di monchè ou mèt di m kòman bagay la ye, m p ap lonmen non w. M p ap lonmen non w, m ap pran responsablite m pou kont mwen. M p ap lonmen non w. Si timoun nan kote l ye a, mennen l al chèche l. E lwa l tou deklare. M di a, monchè timoun nan mouri. Ah, e di w timoun nan mouri? Wi. Kiyès ki tiye l? Bon, li pa t di m kiyès ki tiye l. Se konsa l te mèt di m. Li di m timoun nan mouri. Lè l di m timoun nan mouri, m rete, Abraham nèt di a, sa pa anyen. Ou mèt nèt esplike m kote kò a ye. Mwen, m ap pran responsablite a, m al pran l pou kont mwen. M p ap di se ou menm. La nan pale pale, li di m se nan zòn dèyè lakay li, bò yon lekòl ki rele Toma, gen yon simityè tou pre a. Se la l te, timoun nan lage nan yon tou. Li lage l nan yon tou. Apre sa, m vin rete, m di a, Bon, pa gen pwoblèm, m p ap di pèsonn, e ou k te esplike m bagay la. M ap pran chay mwen pou kont mwen, m ap di mwen ki t al fè dosye a pou kont mwen. Ou pa bezwen gen pwoblèm. Lapolis te kontinye rechèch yo, swa pou yo jwenn timoun nan tou vivan, swa pou yo jwenn kò a. Yon operasyon te deklannche tousuit, kote Junior ki te sèvi entèmedyè ant Kapitèn Enock ak ougan an, te pati ak polisye yo ak lajistis kay Balis Merilus nan Gantye. Aprè anpil fouy nan badji a, Balis resi soti. Men poutan li pa konn anyen nan sa k ap pase. Sòti! Sòti! Sòti vit! De men nan tèt. Fè rapid! Pot devan, pot devan. Mèt kouvri. Fè sa vit! Ok. Baliz, ou konn sa m vin chèche a? Se timoun nan m vin chèche, timoun yo te ba ou a. Konto. Bondye nan syèl. Fè vit, fè vit, fè vit, Baliz. Menm mwen, e chèf la, e m pa konn anyen. Mete men dòt, mesye. Men dòt, men dòt, mesye. Men dòt, vit. Paske m pa zanmi misye mwen. Men dòt, men dòt, men dòt. Aprè anpil tire sou kòd, yo te deside yo anfen pou mennen lapolis kote yo te antere timoun nan ki te mouri depi kèk jou. Yon twalèt an konstriksyon trè etwat nan yon raje. Yon operasyon trè periye. Ak konkou sapè ponpye, polisye yo te rive kraze twalèt la e apati de fetay la, desann echèl la, fè anpil manèv avan yo te resi desann nan twou a pou rekipere rès timoun nan. Yon moman trè chokan pou tout moun ki t ap asiste. E lapolis te anpòte l pou l te al jwenn yon pi bon fineray. Paix à son âme. Mezanmi, èske nou konnen apre tout bagay sa yo, Balis Merilis di l pa konn anyen, se pa li menm se ougan an? Ah, li gen rezon! Se lwa a ki t ap pale, chwal la te ale. Mesye Junior kidnape yon timoun li menm avèk kapitèn. Kapitèn prann pot bay misye, epi misye li menm kay li anba, epi l monte, li gen yon ougan l ap avè l, epi l vin lakay ougan an. Tout verite a nan men misye li ye. Se ou ki te vin ak timoun nan ba li? M vin avèk timoun nan depi lendi. Depi lendi a 9 è edmi, li fin pran timoun nan. Li di m a 11 è, a 11 è m al kontakte Enòk la, moun ki te kidnape timoun nan. A 11 è m al kontakte Enòk la. Enòk la di m konsa ke l ap rele m, l ap ban m yon dènye enfòmasyon. Epi m al kot Bako, Bako chita devan a 1 è, m al fè pale avèk paran timoun nan. E aprè menm tan tou m pa janm retounen kot bòkò ankò. M dakò kòmandan, m pa gen anyen m pral di. Se mwen m ap tann lanmò. Antouka, ke se chwal la, ke se Balis Merilis, anba kòd, jwèt pou lajistis. Komisarya Mirbalè mete anba kòd Delisme Amos. Anba kòd, anba kòd. Dorilas Sentonj. Anba kòd. Olma Napoléon. Anba kòd. Yo te an posesyon zam ilegal. Yo enplike nan anlèvman de la petite Francesca Loiseau nan Sodo. Yo te rantre jis lakay li al pran l. Yo pa t ezite mande yon ranson 700 000 dola ameriken. Poukisa yo arete w la menm? Yo arete m pou kidnapin. Kiyès ou kidnape? Bon, nou kidnape yon kouzin mwen ki se Francesca Loiseau. Yon kouzin mwen ki se Francesca Loiseau. Yon kouzin ou? Wi. Olma Napoléon. Poukisa yo arete w la menm? Yo arete m pou vye zak. Ki zak ou fè? Zak malonèt, zak Ki zak malonèt? Kidnapin. Ou te fè yon kidnapin? Bon, se yon patnè m ki rele Senton e mwen avè l nou byen anpil. Li gen yon kou l pral fè sou do, men m pa t janm konn ki kou. Kounya a la, se lè nou rive, men m pa t al ansanm avè l. Men yo te e nou sis. Te gen twa nèg te gentan sou do, li menm Amòs ale, li menm ale, pran moto m ale. Lè nou rive devan kay Sentonj lan, mwen wè yo kanpe, yo di m se la y ap antre. Kote a m di, kòman y ap fè antre la, m di m p ap tou pran bal pou nèg la. Kounya la, menm kote a, e Amòs di non, m konn lakou a byen, m gen mennaj mwen ret nan lakou a. Yo antre, yo pran timoun nan? Talè. M gen mennaj mwen ret nan lakou a. Yo pase pa dèyè nan dèyè a, e mwen wè yo 5 ki antre, mwen m tèlman pa t vle bagay la, m pa antre, m ale kanpe jis latè m nèt. Ou t ap veye pou yo? M al kanpe latè m, m pa gen anyen. Ou al tann yo la? Wi, m al tann. M al kanpe latè m, kounye a la, se lè m wè y ap vini a yon timoun, m kouri. Lè yo fin met timoun nan sou moto, y ale avè l, mwen m kouri. Se te yon kontantman pou tout fanmi an ki pa konn kòman pou yo remèsye tout moun ki te ede yo jwenn timoun nan, sitou lapolis ki te al libere l. Epi mwen menm m ap remèsye tout moun ki t ap pataje ansanm avèk mwen, lapolis, tout moun ki te asepte pataje pèn sa ansanm avèk mwen, pou m te kapab jwenn timoun sa a, jodi an la ki avèk mwen nan kay la, kote ke jan ke yo te pran l nan se konsa l retounen vin jwenn mwen. M pa konn konbyen remèsiman m te kapab bay, m te kapab di a tout moun ki te ede m pataje pèn sa a. Chak pwomès lapolis fè a popilasyon an toujou sòlde pa de arestasyon enpòtan k ap disipe chak jou pi plis dout pèp la genyen pou l mennen aktivite l trankilman. Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la deja ranfòse tout komisarya ak sou komisarya nan lide pou l fè w sonje ke l p ap lage bay. N ap vòlè, n ap kidnape, n ap asasinen ti bebe san konesans, menm granmoun sou baton. N ap fè fwod, vòlè, n ap dil dwòg, n ap vyole pitit moun. Nou pa jennen yon ti kras lè pou nou fè aksyon. Enben, ret tann tou w toutou. Lapolis p ap jennen nonplis pou l lonje.